Bonjou, bonswa tout abòne. Ebyen, jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. Kote ke nou pral pale ou de Baky avèk Roody. Yè Baky ki lage mizik li an, nouvo mizik li an. Ebyen, Roody Roodboy, jodi a ki fè yon tweet. Daprè sa anpil moun ap di, se avèk Baky tou l ap pale. Se avèk Baky l ap pale. Ebyen, nou pral fè w retweet sa. Avan nou fè w retweet sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, sone ti klòch la epi kite yon like anba videyo a. Epi kite yon kòmantè tou pou di èske se avèk Baky l ap pale vrèman. Ebyen, bagay sa chofe entènèt la. Tout moun ap di ke Baky ki pran frap nan men Roody yon nouvèl fwa ankò. Ebyen, nou pral ba w retweet sa. Avan videyo a fini, n ap ba w retweet sa. Men tweet la mezanmi, men tweet la. Kote Roody Roodboy di li soti, li tou rantre. Roody ki di li soti, li tou rantre. Daprè nou menm, se mizik Baky an ki soti yè lan. Epi selon Roody li menm, mizik lan pa mache. Se sa ke Roody fè konnen, men Roody pa bay li dirèk, Roody bay li an parabòl mezanmi.